Salut tout moun, e toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou avèk Ann Dekouvri. Toujou menm nou menm nan, yon lòt fwa ankò nou pote pou ou yon lòt epizòd, men fwa sa se yon potorik gason, nou prale konnen kilès li ye, e ki jan de moun li ye, kisa l fè. E anfèt se li menm ki pral prezante nou li, frè m kòman nou ye? Ebyen n ap gade, tankou w sot di li, mwen se Emmanuel Prédis, mwen se pitit Marigo. Donk nou te gen chans pou Marigo, tè sa ba nou espas pou nou vini sou tè a e nou ap kontinye ranpli misyon nou pou nou pa t vini an ven. Donk an gwo se moun sa ke nou ye. E vwala, e anfèt, Ou di Prédis se nèg Marigo, natif natal. Nou fèt Marigo, nou fèt Marigo, nou leve Marigo, nou fè yon trè bòn pati de etid primè nou Marigo. Apre sa, nou ale Jakmèl, nou ale Pòtoprens. Apre sa, nou tounen vini kontinye eksplore bote avèk tout kapasite richès ke Marigo genyen. N ap avanse nan lakay nou. Se byen sa, se byen sa, bann di yon pitit lakay ki renmen lakay, ki bay tout li menm pou lakay. Lojik. Nòmalman, Prédis nou avèk yon mak, se À la Une, e ou ka pale m de À la Une Média? Bon, À la Une se yon platfòm de difizyon ki sou Facebook, ki fèt a defo de Radio Excelsior. Paske moun ki pli ansyen yo nan komin nan konnen Excelsior se te yon trè bèl e bòn radyo ki t ap desèvi popilasyon an e nan prensip dewontolojik metye a. Paske Excelsior te la pou l fòme, enfòme avèk distrè popilasyon an. Donk se te yon radyo ke jodi a, menm aprè 10 an de sela, moun yo pa ka sipase yo de prezans li ki malerezman pa la. Donk À la Une se yon medya ki fèt a defo de li menm pou nou kapab kontinye fè se ke Excelsior te gen pou misyon fè, menm lè nou p ap rive a 100 pou 100 nan misyon sa, men nou ap evre nan menm linye ke Excelsior t ap evre a li menm. Nòmalman, À la Une se yon platfòm sou rezo sosyal yo. Ya, nou gen À la Une ki sou Facebook, nou gen À la Une tou ki disponib kòm radyo, radyo À la Une sou tout kote yo. Donk si w al sou Google, ou tape À la Une radio, w ap jwenn À la Une k ap jwe. Donk tout kote yo, e À la Une tou gen yon platfòm de difizyon kote ke nou uploading mizik atis yo sou demand. Si yo vle, nou mete mizik la, moun ki telechaje l gon revni ki vini pou nou, oubyen si yo vle tou yo peye nou, nou met mizik la. Donk revni yo tounen jwenn moun nan. Sa depan de sa moun nan aksepte nan kloz ki ka genyen an. Men À la Une Musique se yon platfòm an plis. Dayè nou di À la Une Média Plus. Donk plis sa se pou tout lòt pwojè ki yo an kou ke n ap genyen pou nou prezante bay piblik la. Bon, se byen sa. Se enteresan. Bon, kisa ki te pouse ou vini avèk À la Une? Bon, tankou m te di l talè a, mwen te gade, alò, nan ane 99, 2000 yo, Excelsior te gen yon gwo enpòtans nan kominote a. Mwen m sonje, te gen Jacques Jean Pierre ki te direktè Radyo Express ki vin Marigo, k ap mande ti son, ki filozofi ki kache dèyè Excelsior? Donk, pou te nan Excelsior nan tan sa, fòk ou te gen yon bagay vrèman ou konn fè. Donk, se te yon radyo, si w tande yon moun ap pale sou li, li te akseptab. Paske jodi a, akoz enfliyans rezo yo, tout moun gen opòtinite pale nan tèt moun. Men dan le tan, lè w nèg nan radyo, ou ka ap chache konnen, nou pa konnen. Donk, Excelsior se te radyo sa ki ap ofri moun yo dè emisyon a karaktè sosyal e edikativ, trè konstriktiv. Epi, Excelsior vin pa la ankò. Mwen di, ban m fè yon platfòm ki ale nan nivo Excelsior t ap travay la. Donk, À la Une ta kapab yon diminitif de Radio Excelsior. Donk, se nan optik sa nou vin avèk medya sa. Èske w ka di nou kijan sa te ye pou ou lè ou te apèn ap kòmanse? Monchè, avèk À la Une Média Plus la. Lè mwen te fenk ap kòmanse, li pa t osi fasil. Donk, se sitiyasyon inisyal tout jèn gason, jèn fi ki ap kòmanse yon pwojè. Se kòmsi w gen yon vizyon, se ou k viv vizyon an, se ou menm ki reve l, se ou ki te dòmi ki wè l. Lè w eksplike yon moun sa pou l ba w sipò, li pa konprann sa w ap di l la. Donk l ap toujou twouve ke ou se yon eleman pètibatè oubyen yon moun k ap vin fè yon bagay pou deranje sosyete a. Paske anpil moun pa ta renmen gen yon kantite medya nan dè zòn. Paske chak medya yo gen bagay pa yo y ap fè, se vre, men yo se de medya enfòmatif avan tou. Paske wòl medya menm se sa li ye. Donk, enfòme moun yo. Lè m ap kòmanse, gen yon zanmi ki te pwopoze m pou l fè m kado yon mikwo, malerezman, e anpil tan aprè, Li still pa ban m mikwo a. Men jodi a, nou kapab di nou nan bòn wout la, n ap avanse. Jodi a, nou gen de zanmi tou ki kwè nan nou. Pa egzanp, Jean Edmond Joseph, ke mwen m vle toujou pale de li nan tout videyo, tout kote ke m rive, ki te yon fwa nan vi l, kontre men l avèk men pa nou, pou ede nou achte yon mikwo. E jodi a la, nou gen anpil materyèl, menm si li poko gwo materyèl reyèlman, men ti sa nou genyen an, si tout jèn k ap kòmanse ta genyen l tou, m panse y ap rive lwen avèk pwojè yo. Se enteresan. Kounye a, èske ou ka di nou, daprè ou menm, e nòmalman paj ou a li kouvri anpil kote, pa vre? Mwen anpil moun k ap swiv li, e ki wòl paj ou a jwe nan kominote a, bon pou m pa di nan mond lan? Malerezman nou pa gen anpil moun, nou gen 16 mil konbyen moun k ap swiv nou, men. Oh, tout sa frè! Tande non, nou gen yon, nou gen yon, nou pa gen yon kantite men nou gen yon kalite de moun k ap swiv nou. Paske nou gen anpil fanatik nan gran sid la, Kap Ayisyen, Pòtoprens. Donk nou gen mwens moun Maragos k ap swiv nou malerezman. Malerezman, nou gen mwens moun Maragos k ap swiv nou. Men, men, ya, men, e, paj la jwe yon wòl enpòtan paske se yon paj ki fèt pou bay enfòmasyon, pou kenbe moun yo enfòme de tout sa k ap fèt nan kilti, nan spò, nan relijyon, eksetera nan komin nan. Se yon paj tou ki bay enfòmasyon an tan reyèl. N ap pwopilse moun yo de enfòmasyon verifye. Donk, m panse ke paj la jwe yon wòl enpòtan, pa sèlman pou Marigo, men pou tout kominote ayisyèn nan. E menm si nou gen moun lòt kote k ap swiv nou, ke tout moun konnen ke A la Une se yon medya ki baze l nan Sidès, pli presizeman nan tè sa ki ba nou chans pou nou sa nou ye jodi a ki se Marigo. Selon ou menm, ki wòl yon medya? Yon medya la pou l bay enfòmasyon, fòme moun yo, enfòme yo, fòme yo avèk distrè yo. Men, m ta kapab di sa se 3 gran pwen ki gen anndan wòl medya a, ki gen de sou pwen tou, pa egzanp. E mwen m pa vle pale de sa twòp, men m panse de nos jours gen yon vag ki gen nan kesyon medya, m panse se pa wòl medya sa. M ap eksplike w. M pa konn si w t ap gade yè, mwen anonse depi kèlke jou, A la Une ap live nan yon antèman. M tou di kontèks la. Imajine w m gen yon ti sè m ki gen bèlsè l ki mouri. Li mande m yon sèvis kòm gran frè l. M al rann li sèvis la. Men m aranje m anpil pou gen dè imaj ke m pa vann moun yo. Sa di ou pridan. Pa egzanp, avan yè, m ap gade Yves Terson Kouachi, yon bon kameramann nan komin nan, fè yon foto nan yon dans. Kote moun nan pran yon kouto, l ap pès, l ap foure l la, pa egzanp. Ok? Donk, se yon demach. Lè moun nan posede pa espri a, li fè l. Men, èske yon medya dwe tou vann sa? Pandansetan, gen de regleman, regleman ke Facebook mete ki di imaj sa yo kapab, yo kalifye yo de ensitasyon a la vyolans. Dezyèmman, jodi a ou ka wè, pa egzanp, Georges Désiré se yon bon pwofesè. Men nou konnen ke l'erreur est humaine. Lapsus tou an kominikasyon li akseptab, ou sèlman bezwen redi sa w te di ki te gen erè la. Pa egzanp, Georges ka tout moun sa ki fè DIF jodi a, Désiré Institut de Formation, yon lekòl k ap vrèman fòme moun yo byen. Georges ka konn pale nan nivo sa epi pandan l ap fè yon diskou l di yon erè. Imajine w a la une tou live li tou ale. Donk jodi a, medya yo tèlman pa konnen dèfwa wòl medya a, yo detwi yon pakèt moun ki ka itil kominote a. E vin jwenn nou gon ti John. Depi moun nan fè yon erè yo koupe l, yo di ti John koupe sa. Ti John, ti John, ti John, rete tèt kamera la epi yo fini w. Pandan moun nan konn sa l ap di a wi frè. Men ou konn sa k dwòl la? Se paske medya yo plis itilize live la ke pwodiksyon an. Depi le tan dè tan, medya te toujou baze sou la pwodiksyon. Ou pwodui sa w pral fè a. Se sa k fè menn. Lè yon nèg tande m fè yon spot ki nan lari a k bèl, ou pa konn konbyen tenten m di anndan studio a. Apre sa, pwogram nan travay yo travay yo. Menm jan Dave Positif pral travay videyo a. Gen anpil erè, gen sa yo rele crash, eksetera. Donk mwen panse tout bon menn. M gentan anndan domèn nan deja, m gentan ladann, m gentan gen twòp moun k ap swiv mwen, m oblije ret la. Men, li mande repanse. Kite m poze w kesyon sa a. Li vin nan tèt mwen, m oblije. Èske yon medya, li dwe tout kote? Sètadi, nenpòt kote bagay lan ye a, sa w tande a medya, medya, men nèg yo di li pull up. Bon, mwen m panse yon medya dwe tout kote, men sa depan de pou fè kisa. Pa egzanp, si Berson Jean Louis m te etone pou yon entèvyou nan men l pandan m te Kazimye. Si Berson ap fè yon dans li rele m, m pa pral live pou Berson, m regrèt sa. Berson avèk tout gang nan komin nan, m pa pral live pou nou. Pa kont, m ap vin avèk ekip mwen, m fè yon dokimantè sou dans la. M ap vann sa k pi bon an. Si gen yon moun ki te joure manman yon moun, li pa oblije tou parèt nan live la menn. M konprann. Si gen yon moun ki vini fè yon tenten menn, m pa oblije tou vann sa. M ap eksplike w. Gen yon pastè ki se moun Mago ki responsab yon gwo platfòm evanjelik nan Sidès. M t ap travay nan radyo Concordia ki bay yon entèvyou avè m. Alò, m t al pran entèvyou a nan men l. Epi, l ap pale de 12 janvye. Men te gen 10 an k pase. L ap di 10 an aprè. Epi l di 10 an apwè. Monchè, li di 10 an apwè, timoun yo pa ka al lekòl. 10 an apwè, timoun yo pa ka manje. 10 an apwè, moun yo still nan pwoblèm. Lè di l di la, li fè l avèk repetisyon. L ap di apwè yo a repetisyon. Wòl medya, wòl pwodiktè la, se 10 an ranplase aprè a pou li, nan plas apwè a, epi pa met aprè ankò. 10 an aprè, ou di aprè a pou li, timoun yo pa ka manje, yo pa ka al lekòl, moun yo pa ka manje. Ou pa bezwen met tout aprè, apwè a. Pa kont, si w met tout apwè a, moun nan ka konn sa l t ap di a epi w tou fini l menn. Mwen m panse wòl medya ka tout kote, men se pou fè kisa? Se enteresan. Se ou menm ki PDG à la une Média Plus. Anfèt, kòman, ban m di kijan pwosesis kreyatif ou ye? Ban m di, èske ou gen yon metòd espesyal ou travay? Wi, se mwen ki PDG à la une, men gen de moun ki ap kolabore ansanm avèk nou, ki anndan platfòm nan. Pa egzanp, m konn gen yon lide, oubyen yo ka gen yon lide yo voye l vini, mwen pran li. Mwen panse, moun ki aprann kominikasyon, ki p ap fè l pa woutin, donk ki konnen les b.a.-ba de la communication, konnen les moments se suivent mais ne se ressemblent pas. Menm jan m te di yon gwoup nèg ki te sot nan radyo nasyonal ki vin kouvri yon evènman, malerezman entènèt la ba yo pwoblèm, yo di y ap pliye bagay pou yo ale. M di mesye men nou kreten anpil. Si nou vin la, entènèt la pa bon pou kreye yon lòt bagay, entèvyouve moun yo, fè yon mikwo twotwa. Donk, yon nèg k ap kreye kontni, li dwe toujou ap reflechi. Men refleksyon yo pa pote a gran choz vre paske se dan lenstan prezan menn on kreyatè kontni travay. Pa egzanp, ou ka gen yon videyo k vin la, m di bon m fè tèl bagay avèk li, pandan demen si Dye vle l vini, e pa menm lide a. Ou konprann? Donk gen kesyon feeling ladan l, gen yon kesyon de, alò gen b.a.-ba nan kesyon fè konsèp videyo oubyen kreye kontni, men pou kreyativite a oubyen lide yo vini, se momantaneman yo vini. Bon, se byen. E nou konnen lavi an swa. Yo souvan di l difisil, e nenpòt sa ou ap antreprann nan kesyon sa, li parèt, pafwa parèt konplike. E nòmalman, ki pi gwo defi ou te rankontre lè ou t ap kòmanse? E youn nan gwo defi ke m te rankontre, pa lè m t ap kòmanse, paske lè m te kòmanse, Mwen te gen Tison ki pa t dakò avèk non an, m ta ka mete sa. Alò, Tison se yon mentò, se yon zanmi, dayè li pa t dakò non à la une nan. Paske lè w di à la une, ou ta sipoze di de l'actualité dèyè l. À la une se yon fè sayan ki ap fè anpil pale nan moman an. Li di m pa al la paske li gen yon siyifikasyon enfòmatif, kòmsi se yon bagay ki pral bay enfòmasyon. M di l reyèlman e sa. E lè mwen fenk fè li, mwen fè l pou m bay enfòmasyon, e lè nou rive dènyèman la, kote bandi te swete pran Marigo, oubyen bandi t ap kite teritwa yo pou antre Kenskòf, eksetera. Donk ala youn te bay anpil enfòmasyon ki deranje anpil moun. E pou m reprann pawòl Vladimir Laloy, zanmi m, Si ou se yon medya oubyen yon jounalis k ap bay enfòmasyon a oken moman de la dire pa gen yon moun ki te zanmi w ki pa dakò avè w, donk enpasyalite a ou pa genyen l. Paske ou p ap ka fè tout vi w ap fè moun kontan. Menm jan semèn sa ki sot pase la, mwen te yon ti kras deranje pa rapò a yon kontni ke yon medya Marou pibliye sou yon fè k ap fèt nan yon lekòl. E mwen te yon ti kras deranje pa rapò avèk tip de kesyon ke jounalis la t ap poze moun yo. Donk, li fè l pou l kapab ranje moun yo, poutan li tou deranje yon lòt gwoup moun ki petèt ta ka wè l tankou gen valè vre oubyen li konn dewontoloji metye ke l ap fè a. Donk, se son de defi ke n ap rankontre avèk yo chak jou, lè w ap bay enfòmasyon, epi p ap ranje yon moun. Pa egzanp, m ka byen avèk yon politisyen, jodi a, pli ta l fè yon bagay ki pa sa, mwen jwenn enfòmasyon an, m pibliye l. Donk li p ap ranje l. Donk sa yo se de defi ke n ap viv o kotidyen, donk ki pa deranje nou tou. Bon, Emmanuel, nou pral fini. Bon, ou pral eseye reponn nou yon ti kesyon tou piti. E ann ta di, ou gen yon kay, epi kay sa a ta pran dife. Men anndan kay sa a, ou genyen 1 milyon dola ameriken, ou gen manman ou, ou gen pitit ou, ou gen madanm ou. Ant yo 4 sa a, kilès ou t ap, m ta di ou ta jwenn chans antre pran, ou t ap pran? M ap eseye reponn kesyon la an de tan. Premyèman, li pa t oblije 1 milyon dola ameriken, li te ka 1 milyon dola ayisyen, se yon kòb kanmenm. Men, se moun ki fè lajan, se pa lajan ki fè moun. Donk, pou pati sa, m te ka toujou pa bezwen antre anndan kay la. Paske nou se Ayisyen, nou konnen yo di toutotan gen lavi, depi gen tèt, n ap espere met chapo. E dezyèmman, mwen panse ke si m ta twouve m nan sitiyasyon an, paske se yon kesyon imajinè, e m te ka pi byen plase pou mwen konnen egzakteman kisa m ap fè, paske mwen sonje mwen li kèlke pa yon otè ki di, L'instant présent est notre seule chance. Donk gen jan pou aji nan yon sitiyasyon done, e ou pa, se sa w fè a ki egzakteman pi bon bagay la. Pa egzanp, yon nèg ka di jou l pral nan prizon l ap touye tèt li. Epi l al nan prizon l fè 10 an, epi l rive lage. Paske l potko janm viv prizon pou l konnen ke l ka adapte l anndan. Donk m ap tann mwen rive nan sitiyasyon an epi m ap konn sa m ap fè. Oh, misye reponn kesyon an entèlijaman. Nou fini. Bon, e li rete pou nou remèsye tout moun ki t ap gade videyo sa. Men avan n ale, ann ale, kite yon konsèy pou moun yo, an nou ta di, an nou remèsye moun yo. Bon, m ap di mèsi avèk tout moun k ap swiv travay sa ke Dave ap fè nan ribrik sa ki rele Ann Dekouvri. Pa bliye sipòte l, kòmante videyo yo, pataje yo epi abòne avèk chanèl la paske se sèl mwayen ou ka ede moun vre. Bon, misye gen moncash nou p ap voye kòb ba li. Ok? E m ap di nou tou, nou bezwen gen anpil volonte pou jèn yo k ap tande m nan. Nou bezwen gen anpil volonte. Nou bezwen gen anpil entèlijans e nou bezwen gen anpil pasyans. E lè w pran volonte, si w pran premye lèt ki nan volonte ki se V, ou pran premye lèt ki nan entèlijans ki se I, ou pran premye lèt ki nan pasyans ki se P, li fè de VIP. Donk mwen, mwen se yon VIP, anpil kote m rantre yo ban m pase paske sa m kreye pale pou mwen. M ankouraje nou, jèn yo, kreye yon bagay e ekspoze tèt nou, paske konsa n ap kapab itil kominote nou, itil tèt nou, itil peyi a tou. Bon, mèsi Emmanuel. Nou vrèman kontan dèske ou te reponn avèk envitasyon nou. Menm jan mezanmi Emmanuel di l, toujou, toujou, toujou pataje pòs yo, like, kòmante epi sipòte nou jan ou kapab. Se zanmi w Dave epi espas lan Ann dekouvri, dèyè kamera n gen Dave Positif, yon gwo tonton gason. Nèg k ap fè yon gwo travay. Wi, yon nèg k ap fè yon gwo travay. Bon, nou vrèman kontan. Bon, rete pou nou remèsye w bro. Mèsi anpil frè m.